Èske w te konnen ji pòmdetè oubyen labouyi pòmdetè, jan ou kapab di l lan, se yon ji ki kapab fè w gwosi? Ou pa t konn sa non? Ebyen rete la sou videyo a, m pral moutre w kijan ou kapab fè ji sa a. Ou menm ki ta renmen gwosi, pran yon ti pwa, ou ka fè ji sa a pou bwè. Ok, kòm ou kapab wè la, mwen genyen 2 pòmdetè. La se 2 gwo pòmdetè. Ou menm ki gen plis moun lakay ou, ou ka itilize plis pòmdetè pou fè ji sa. Mwen menm se pou mwen sèl m ap fè l. La mwen genyen 2 pòmdetè. Premye sa m pral fè, mwen pral kale pòmdetè yo, apre sa pou m ka lave yo. An pasan, ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa, m ap di w pa pase san w pa abòne. Paske m pral kontinye mete videyo chak tan. Abòne avèk chanèl la, klike sou ti klòch notifikasyon an pou YouTube kapab, lè m lage videyo yo, pou YouTube ka di w ke m lage videyo pou jwenn videyo yo. Ok? Epi m ap di w kite yon like si w renmen videyo a. La ou kapab wè mwen mete dlo kanèl nan dife pou m al mete pòmdetè lan bouyi. Ok? La e dlo avèk kanèl la ki deja sou dife. Epi la mwen gentan kale pòmdetè lan, pòmdetè lan nan dlo l ap lave. Men sa m ap mande, m ap mande èske tout moun ki nan peyi etranje, èske yo fè remak sa a? Paske mwen menm, nan pòmdetè, m pral moutre w, nan pòmdetè yo, lè w kale yo, ou koupe yo an de, e sa k fè, lè w ap itilize, la m ap moutre w, kòmsi la mwen moutre w pòmdetè lan. Mwen gentan kale l, mwen koupe l, la se fann mwen fann pòmdetè lan, m kite pòmdetè lan la pou moutre nou. Èske yon moun ki k ap gade videyo sa a kapab di m, pòmdetè yo, lè w ap fè pòmdetè sa yo, gwo, sitou gwo pòmdetè yo, lè w fann yo, ou toujou jwenn anndan yo gon vid. M ta renmen konnen yon moun ki fè remak sa, kisa l konprann de sa. Paske le pli souvan, sitou pòmdetè ki nan peyi etranje. Tankou si w ap itilize ti pòmdetè, tankou si w achte ti pòmdetè piti yo, ti gen piti piti yo, lè w kale yo, fann yo, ou pa wè yo. Ou pa wè e vid sa anndan yo. Men lè se gwo pòmdetè ou kale, lè w fann li, ou toujou jwenn anndan pòmdetè yo konsa. M ap mande si gon moun ki nan peyi etranje ki fè remak sa a. Èske kisa w panse de sa? Paske m pa kwè se kote pòmdetè lan leve an ki se bèt ki fè l sa. Non. Kote pòmdetè la plante nan tè a, m pa kwè bèt te ka pike pòmdetè la nan tè a pou l fè tout lè pòmdetè, lè w koupe pòmdetè a, pou w jwenn anndan pòmdetè a gon yon vid konsa. M pa kwè. M gen enpresyon se lè pòmdetè la yo fin pran pòmdetè la, epi pòmdetè la, m pa konnen kote yo pase avèk li. Kote yo pase avèk pòmdetè lan oubyen nan machin kote yo mete pòmdetè lan. Èske se pandan y ap pran pòmdetè lan? M pa konnen. Si on moun ou wè sa ki fè remak sa, bay yon ti esplikasyon anba nan kòmantè lan, mwen menm pou m ka konprann efè sa. La ou kapab wè mwen netwaye anndan pòmdetè lan, sa se sa m pral mete bouyi an. Sa se sa m pral mete bouyi an, kòm ou kapab wè la. Sa se netwayaj yo mwen gentan fin fè, mwen retire sa yo anndan pòmdetè lan. Sa yo m pa kwè se bèt. Sa yon moun te mèt di m non, sa m pa kwè se bèt ki pou ta fè sa. Paske ti pòmdetè piti yo, m pa wè sa la nan ti pòmdetè piti yo. Se gwo pòmdetè yo ki toujou konsa. Se gwo pòmdetè yo. M pa konnen, èske gon lòt fwi kòmsi lè yon moun koupe l ou jwenn li konsa, men se ti pòmdetè yo ki toujou konsa. E gwo pòmdetè yo, eskize, gwo pòmdetè yo ki konsa. La, ou kapab wè ke dlo kannèl lan gentan bouyi. Mwen ajoute pòmdetè lan ladann. Kounye a, pandan pòmdetè lan ap bouyi avèk kannèl la, m ap tou mete yon ti sèl tou piti ladann, pa anpil, jis pou l ka tou bouyi ak sèl lan. Lè m ap blende l, m pa bezwen al mete yon sèl ankò. Ok, pòmdetè lan gentan fin kuit la, mwen vide l, mwen koule l, li nan paswa. Sa m pral fè kounye a, mwen pral retire kannèl yo ladann. M pral retire kannèl yo ladann. Apre sa, lè m fin retire kannèl yo, kounye a m mete yo nan blender a. Lè m fin mete pòmdetè nan blender a, dlo k te bouyi l la, m ap vide l ladann pou l blende ansanm avèk li. Wè dlo a pa anpil, paske m pa vle l gen twòp dlo tou pou li pa dlo lè l fin blende. La, mwen ajoute lèt. M ajoute lèt pou m al blende pòmdetè lan. Kounye a, lè m fin ajoute lèt, m pral ajoute yon bouchon esans vani. M ap ajoute esans vani lan ladann la. Kounye a, lè mwen fin ajoute esans vani lan, kisa mwen pral fè? M ap ajoute 2 kiyè sik. M ap mete 2 kiyè sik ladann pou tou blende avèk ni sik, ni kannèl, li te deja gen sèl deja. M ap mete yon lòt kiyè ankò. Ou menm ki bwè plis sik, ou ka ajoute plis sik. Mwen, m jis mete 2 kiyè. La, kounye a, m gentan fin mete tout bagay, kounye a m ap blende pòmdetè la. La, pòmdetè la gentan fin blende, kòm ou kapab wè, li epè. Se konsa mwen te vle l, m pa t vle li twò dlo. Ok, la, ji pòmdetè lan gentan pare oubyen labouyi, jan w di l, jan w kapab di l lan. Wè jan l ye, li pa twò dlo, li epè, se konsa mwen te vle l, m pa t vle li twò dlo. Ok, la m ap goute l pou m wè ki gou li genyen. La, m fin goute l, li vrèman bon. Se yon ji ou kapab fè l, tankou ou menm ki ta renmen. Se prèske se menm jan avèk yon ji lam li ye. L ap fè w gwosi, ou menm ki ta renmen gwosi, ou mèt fè ji sa. Ebyen, se la m ap kite nou, fanmi yo. Pa bliye abòne pou n ka toujou jwenn lòt videyo. Bye, à la prochaine!